Sijè nou maten an, èske w te konnen yon kretyen k ap priye, yon kretyen k ap chache sanntifikasyon pa dwe tande ou gade nenpòt bagay? Wi, anpil dèfwa nou wè ke pandan yon moun kretyen, sa pa enpeche li gen mizik payen nan telefòn li. Sa pa enpeche l moute sou YouTube la, l al tande bal li jan l vle. Ebyen maten an nou vin fè w konnen ke yon kretyen k ap chache sanntifikasyon pa dwe tande nenpòt bagay. Paske sa ke w ap tande a, se li menm lespri w ap kapte. Le moman ke ou moute sou nèt la la, ou antre sou paj yon moun, ou wè se pawòl zen l ap pale, ou pa dwe tande l. Paske le moman ke w ap tande l, kisa k pral fèt? Paske sa w wè a, se li k ap fè enpak nan lespri w. Le moman ke w ap tande moun sa k ap di nenpòt bagay sou nèt la, egzanp, k ap di betiz, k ap fè yon ekip bagay ki pa gen rapò avèk volonte Bondye, ebyen le moman lespri a kapte l, ebyen se sa senpleman k ap pwone nan lespri w. Men ou sipoze gade, ou tande de bagay kòmsi ki pou gen rapò avèk vi espirityèl ou, lè sa l ap ede w pou avanse plis vè Bondye. Men lòske w ap gade, tande bagay ki pa gen rapò avèk Bondye, e lè sa w ap plonje nan sa ki rele a, nan sa ki rele peche. Paske sa w tande a, se li menm ki pral reflete nan lespri w, ki pral gen rapò. E sa k fè m swete ke nou menm kretyen ki moute nèt la, rezo sosyo fèt pou tout moun wi alò. M pa vle tande yon moun k ap di konsa ke kretyen pa dwe moute sou rezo sosyo. Rezo sosyo fèt pou tout moun, men sa pral depan kisa ou menm ou pral gade lè w moute sou rezo sosyo. Lè w moute sou rezo sosyo, si se bagay zen w al tande, si se bagay djaz ou al gade, w al gade moun k ap di betiz, moun k ap pale de koze abominasyon, lòske w al tande yon bagay konsa, ou tou konnen ke, ebyen, lè sa w ap pral plonje nan sa ki rele peche, epi lè sa ou p ap gen yon vi espirityèl ki estab. Men lòske w ap tande de bagay kòmsi ki gen rapò avèk Bondye, m pa wè li kòmsi li parèt mal antanke yon kretyen ki sou rezo sosyo, sa pa anyen, men sof ke lè w al tande bal ou, ou gen de mizik payen sou telefòn ou, lè w vle ou tande mizik payen, se kòmsi w pa t janm bay mond lan do, paske li di konsa nou sipoze, Bib la di nou sipoze kite lemond avèk tout sa ki ladan l. E se si tèlman ke vi espirityèl ou se yon bagay ki vrèman sen, ou ka fè nenpòt 2 semèn la, yon mwa, konbyen ane tou, 40 jou, 40 nwit, menm jan Moyiz te fè, Jezikri te fè l, w ap jene, w ap priye, ou espirityèlman ou wo, le moman ke ou lage kò w ap tande nenpòt bagay ki pa gen rapò ak Bondye, w ap sezi wè tout sa w te pran, ou pran dè e dè, dè e dè mwa, w ap priye, w ap jene a, ou pèdi yo dans un clin d'œil. Sa vle di ke yon kretyen ta sipoze veye sou vi espirityèl ou. Sipoze veye, pa tande nenpòt bagay, ni gade nenpòt bagay, paske l pral fè yon enpak sou vi espirityèl. E lè sa, tout sa w te pran yo, m garanti w, yo tout nèt. Se kòmsi m te ka di ou gen yon telefòn, epi ki gen yon ekip aplikasyon sou li. Le moman ou nèk an met moute la, ou al yon sèl kote la, ou refòmate telefòn nan, epi lè sa tout aplikasyon yo nèt ale. Se konsa m konsidere yon vi kretyen ki kòmsi yon vi kretyen li menm, ki ap gade nenpòt bagay, ki pa nan volonte Bondye. Ou te mèt fè dè e dè zane w ap pran de seri de bagay, ebyen le moman ke viris peche a fè sa tchap l antre nan lavi w, tout sa w te pran, tout sa Bondye te ba ou yo, ebyen yon sèl jou sifi, ebyen pou tout nèt pèdi. Maten an nou bezwen konnen sa, kretyen pa gade nenpòt bagay, kretyen pa tande nenpòt bagay, kretyen pa sipoze nan gade mizik payen, yon kretyen pa sipoze nan anba live moun k ap di betiz, yon kretyen pa sipoze anba live moun k ap pale de bagay pwostitiye, de moun k ap pale de bagay lesbyèn ni omoseksyèl, bagay sa yo pa pou kretyen. Yon kretyen sipoze, paske w ap wè mouton an li byen lè l nan pami mouton parèy li, kabrit la li byen lè l nan mitan kabrit parèy li. Poukisa yon kretyen bezwen melanje vi l? Yon kretyen pa sipoze bezwen melanje vi l. W ap wè yon payen fin abiye l, met rad sou li, ki kote l prale? Li pral nan disko. L al chache moun ki nan disko parèy li, moun ki payen parèy li. Yon kretyen pa ta sipoze kite legliz ou menm ou pral antre nan, ou fin abiye, ou mete w byen bwòdè, epi ki kote w prale? Ou pral nan bal. Bagay sa pa fèt pou bal. Alò, se ti konsèy sa m te pote pou nou. Tchaw!